Bonjou tout moun, kòman nou ye? Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon lòt videyo. Ekip Elfonel TV a remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e nou remèsye w osi ki poko abòne avèk chanèl la. Si w pantan sou videyo a sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye, pa ezite abòne avèk chanèl la. Konsa, w ap jwenn anpil bòn enfòmasyon k ap bon pou kontinite lavi w. Aben, nou pral koute depite Tardier ki te voye yon gwo kòkenchenn mesaj pou lanasyon ayisyèn. Nou pral koute l, koute l avèk anpil atansyon, se konsa nou menm menm nou pral gade nou menm ki otokritik ke nou ka fè de nou pou nou wè kòman nou te ka ini nou ansanm pou ke Ayiti te ka soti nan sa ke l ye a. Frè m ak sè m nan tout rakwen peyi Dayiti ak nan dyaspora a, mwen salye nou. Mwen se frè w, Jerry Tardieu, sitwayen angaje. 18 me se yon dat enpòtan nan lavi peyi Dayiti. Se jou sa a tout bon vre ke n te deside ansanm pou n kase chenn lesklavaj, pou n viv libelibè sou bout tè sa a ke nou rele chè mèt chè metrès jodi a. Jou sa a se ansanm ke n te deside kreye yon peyi, paske n te chwazi yon drapo ki reprezante yon senbòl de yon nasyon ak yon pèp. 18 me 1803, se jou sa a ke n te kòmanse mache sou lennmi an tout bon vre. Se youn nan pi gwo dat ki make listwa Dayiti e ki pral pèmèt nou rive nan revolisyon 1804 la. Men atansyon! Dat jodi a, 18 me 2020, pa ta dwe sèlman fè nou sonje kouraj zansèt nou yo ki te sakrifye tèt yo pou yo ban n lavi kòm òm e fanm lib, grandèt lakay nou, se vre. Dat jodi a, selon mwen menm, se yon okazyon pou n reflechi sou rèv, vizyon, plan ak anbisyon ke zansèt nou yo te gen pou nou. Fò n di l e fò n redi l, zansèt nou yo te gen gran vizyon pou Ayiti. Yo pa t wè pou n te konstwi yon ti peyi anba anba, vay ke vay, ki nan dèyè kabwèt la. Yon peyi an senèryen ki san respè nan mitan lòt peyi sou sèn entènasyonal la. Zansèt nou yo pa t gen vizyon pou n sèlman gen libète ak yon peyi endepandan. Yo te wè yon gran nasyon k ap taye banda l tankou pi gran nasyon ki gen sou latè. Yo te wè Ayiti tankou yon zetwal tou limen k ap briye pi plis ke tout lòt zetwal yo. Nou pa gen dwa trayi rèv sa a, ideyal sa a, plan sa a. Nou pa gen dwa kite ti mès, konpòtman wòwòt, vizyon ti koulout, anpil nan nou ak nan dirijan nou yo kontinye trayi rèv grandèt sa a. Malerezman, chak jou pi plis, nan Leta tankou nan sosyete sivil la, anpil fwa, nou kontante nou de pito nou lèd nou la, ti degaje pa peche. Se pou sa, wi, ke nou tonbe nan depite, majistra, senatè k ap inogire ponp dlo, pandan ke la a kote nou an, zòt ap enstale izin sou lanmè pou retire sèl nan dlo lanmè pou bay pèp yo bwè bon jan dlo potab. Nou tonbe nan otorite k ap inogire ti ga woutyè, pandan ke Sendomeng ap inogire metwo modèn, tren k ap pase anba tè, zanmi m yo. Nou tonbe nan prezidan k ap inogire wout tè, pandan ke nan lòt peyi ki sanble ak nou, ann Afrik sitou, se highway 10 vwa, 10 wout k ap fèt. Nou tonbe nan prezidan k ap inogire pwogram kredi atè plat, alòske nan Rwanda, pa egzanp, yon peyi tèt koupe avèk nou, yo mete bon jan kredi konsekan pou jenn gason, jenn fanm ki gen jèvrin ak kapasite pou envesti kòrèkteman nan pwojè k ap kreye djòb. Menm nan pwovèb nou, sa vle di nan jan nou pale toulèjou, se tankou nou dakò panse piti, nou dakò tout bagay fèt san lonè, san prestij, san nannan, san vizyon. Medyokrite prèske vin yon bagay nòmal nan peyi Dayiti. Nou pèdi wout nou. Ann resezi nou. Paske tout pawòl nou se yon ti bagay. Yon zanmi w fin manje yon gwo plat manje, li di w sot fè yon ti manje. Yon zanmi w pral nan yon bal 31 desanm, pi gwo bal ki gen nan ane a, Septan ak Tropicana k ap jwe, li di w l pral nan yon ti bal. Li pral jis an Chin, li di w l fè yon ti deplase. Yon gran nèg ap travay sou yon gwo izin, epi l di w l ap fè yon ti pwojè Sa a di w m ap fè yon ti djòb. Lòt la di w m gen yon ti mennaj. Tout bagay nou an ti. Prezidan an menm pale nou de ti rès la pou pèp la. Non. Peyi a e pou nou tout. Richès la dwe pou nou tout. Se pa janm sa zansèt nou yo te reve pou pitit peyi a. Ti bout fraz sa a sèlman prezidan an ba nou, depaman nètalkole ak vizyon zansèt nou yo pou Ayiti. Zansèt nou yo te goumen pou n te gen gwo anbisyon. Paske n se yon peyi chaje ak moun ki ka travay, ak yon jenès ki vle travay. Nou rich ak plis ke 5 milyon konpatriyòt k ap viv deyò e ki pare pou pote boure, pou envesti, pou reflechi, travay, kontribye nan devlopman peyi yo. Respè pou kouraj dyaspora nou an k ap tande nou la a, ki pa janm sispann travay lajounen kou lannwit pou l ede lakay. Zansèt nou yo pa t reyini Akaye an 1803 pou n te gen timoun sizan k ap siye machin lavil la nan Pòtoprens ak nan tout peyi a. Zansèt nou yo pa t goumen pou n gen tout jenn gason ak tout jenn fanm sa yo ki fini inivèsite e ki oblije al Chili pou yo chèche lavi. Zansèt nou yo pa t goumen pou jenn fi nou yo oblije kouche ak gwo palto pou yo jwenn travay. Non. Non. Nou rich ak moun ki gen nen nan figi yo, ki gen diyite, ki gen kouraj pou yo travay. Se opòtinite y ap tann. Si Leta te pran responsabilite l kòmsadwa, nou ta ka kreye plis djòb, nou t ap gen plis stabilite, t ap gen plis plonbye, plis menizye, mekanisyen, boulanje, agrikiltè, pwofesè, jestyonè, enfimyè, doktè, avoka. Agwonòm, kontab, komèsan, endistriyèl, syantifik, ekriven, mizisyen, atis nan plizyè domèn.